Bonsoir tout moun, bienvenue nan ti vlog sa ke nap fè a. Se youn nan se plizyè vlog ke nou gen pou nou fè, pou nou prezante w telefòn sa ki se konpayi an se Krik Krak. Telefòn nan rele Freedom. Fòk nou di telefòn sa li shockproof, snowproof, dirtproof and waterproof. Se yon bèl telefòn li ye an koulè nwa e oranj, ok. Li rele Freedom. Fòk nou di ke li vini avèk plizyè akseswa, pami lèkèl nap jwenn chargeur li, nap jwenn kas li. Fòk nou di ke kas lan, bon, se youn nan bagay negatif ke telefòn sa gen, kas lan li vrèman bazik. Chargeur lan li trè enteresan. Nou kapab wè li la. Fòk nou di ke telefòn sa, youn nan karakteristik ke li genyen, li chaje rapid. Li chaje rapid, epi yo voye l avèk yon ti gid, ok, rapid pou konnen kòman ou kapab mete sim nan, mete kat memwa ou, etc. E prezante ou de telefòn sa ki se Freedom. Donk, nou gen l avèk nou la jodi an, se yon telefòn ki sipèb, sipèb nan sans kamera li an, pa egzanp, fwontal lan, li 2 megapiksèl, kamera back lan, li 8 megapiksèl. Tout antre yo, pa egzanp, pou chaje li, pou mete sim nan avèk kat memwa lan, epi pou pran tande mizik, ok, tout fème, yo èmetikman fème, se sa k fè ke li waterproof. Fòk nou di ke li shockproof egalman, li à l'épreuve des enfants. Pou moun ki gen timoun k ap kraze telefòn yo konsa, ok, ou pa bezwen pè telefòn nan te mèt tonbe, li pa gen anyen k ap rive li. Jan n ap gade la, telefòn nan pa gen anyen. Li gen yon bèl kamera, ok, nou kapab fè de seri de bèl foto, jan nou kapab wè li la, ok. Sa se kamera alaryè lan, nou kapab wè rezolisyon an, li ase enteresan, e kamera avan egalman ase enteresan. Fòk nou di ke nou kapab jwenn li Natcom a 10 990 goud, ok, sèlman sa, y ap fè nou kado yon kat, si, yon kat rechaj 500 goud, e egalman avèk yon sim 4G. Medam e mesye, se te avèk ou, Krik Krak, Telefòn Freedom.